M pa wè w anndan m, franchman m pa wè douvan m. Obscurité fè m konprann ke m pa gen rezon. Fènwa anpare m lontan, sa k fè n separe lontan. Sa k rete m se fè sanblan nan bra w ret nan. Padone mwen, oh. Padone m. M pa vle w nye mwen, oh. Pa vle w nye m. Padone mwen, oh. Padone m. M pa Bebe, silteplè, si ke gon bagay ou pa byen envi de li, just di m epi n ap klarifye sa. Ki sa m pral klarifye Si toutfwa se yon fas a fas pou m fè, pou m fè demwazèl sekretè la vin pale avè w, like pou l klarifye tout bagay. Ki sa l pral di ansanm avè m? An sa vle di, ou gon yon sekretè, ou pral vin fè pale avè m antanke fanm, ou pa vre? Bebe, bebe, ban m di w, madanm mwen, sekretè la li just sekretè biwo an. Oh my God, nou just gen relasyon patwon avèk anplwaye. Pa fè m tande w menm non. Bebe, ban m di w. Bon, m pa ka konprann fanm. Bon, kisa pou fè tout sa l di m m aksepte men kounya la, èske se pou m bagay li envante? Oh my God. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade. Bonsoir. Hey, bébé. Anfòm, wi, mwen. Pase mèt chita. Ay, pa oblije pou ma sœur. Kòman ye la? Ah, lavi se olye pou pwoblèm nou diminye, se ogmante pwoblèm nan ogmante. Sa k pase konsa? Kounye a tèlman gen pwoblèm, ou di mwen vin lakay mwen, kòm e pa lè m te konn pale lekòl la, m di w se sa k fè ou konsa avè m nan. Se te lòt best ou la w t ap toujou al wè l. M pa vle w di sa. M poko ok man. Gon pakèt bagay k ap travèse. Wè dènyèman nou te wè m te deja di w m pa ok. Epi bagay Fednerson sa vin ap ban m yon pakèt pwoblèm la ankò men. Talè mwen kite lakay lan, m te santi m m te pi raz ke jan m konn raz yo. M te sòti m al nan restoran pi ba. Mwen rankontre a yon demwazèl, li di m ke Fednerson gen mennaj li ki nan travay kote Fednerson ap travay lan, se li ki sekretè an, se li ki fè tout bagay. Pandan se tan Fednerson toujou vle fè m kwè ke l fidèl ansanm avè m. Bagay sa yo tèlman ap ban m pwoblèm sou bagay sa. Gen la zo. Pa nou menm. Ou rele m la men, se ke gon bagay, ou gon bagay man men. Monchè men, mwen trave la e frè. Mwen gwo pwoblèm la e men. Kisa ou gen la men? Konn Dafna, kouzin mwen an. Monchè, mwen al pran yon nèg men, ki antre nan fanmi an la, li bezwen vòlè tout byen yo men. Ay, Dafna sa tou ap baw pwoblèm men. Oh oh. Yo men, sa w tande a tou men, m pa konn sa m fè men. M pa konn si pou m kouri, si pou m kanpe. E jan m wè misye kanpe la, misye soti pou l pran tout byen yo nèt, li pa kite anyen. Kòman sa menm? Sa tèlman ban m pwoblèm menn. Dayè, kòmsi ou rete konsa gad kouzin ou an san di anyen menm? Kisa w vle m fè? Ah monchè, pale avè l menn, ekout, e pa kouzin ou li ye menn, just pale avè l. M pa nan pale avè l menn. Si gon bagay m ap fè, monchè, yon bagay radikal m just fè l m fini, epi tout bagay poze frè. Men kòman w vle, kòman w ap jere sa? Monchè, sa w panse si m ta rele misye, chache kontwòl misye, fout li gwo presyon, nou bat li byen bat? Sa w di m la? Men, kòmsi ou pa pale a Fednerson? Ou pa ka kwè nan sa moun ap di w. Paske kounye a, ou gen dwa wè se kèk moun ki jalouz de nou, epi li vin fè yon pawòl. Fòk ou pale avè l, moun nan mennaj ou li ye. M panse ke l ap mete w alèz, pale avè l. Sèl konsèy m te ka ba w. Ou si ke si Fednerson gen fanm sa l ap mete m alèz? Fednerson. Fednerson p ap ban m verite. Sa se si. Mèt mande l li p ap di m. Kote l pou m repwoche l de sa l fè an, li di m non, se pa vre. L vin avèk sou li m yon pakèt radòt. M pa menm ret tande l menm. Kòman w pa ret tande l la? Si e konsa, relasyon ap toujou mal mache. Paske ou pa ka jis tande yon moun di yon bagay, epi ou nik parèt, ou blablabla, epi ou pa menm ba l chans menm pou l ba w verite. Fò pa fè sa. Sa k di w demwazèl la ap travay menm kote avè l vre non. Sa k di w demwazèl la konnen l vre non. Presyon ba yon nèg wi menn, sa pa anyen non menn. Èske w panse nèg la t pwoblèm nan? E misye k pwoblèm nan monchè. Misye k pwoblèm nan. Depi w wè m di w. Depi lontan nou ansanm nou patnè, m pa janm fè fo mouvman. Depi w wè m di w yon bagay, e sa. Baz, ou di presyon wi menn. Presyon, m just bay misye presyon. Ba l de twa chaplèt la. Sa w tande a misye poze l menn, pou l kite tifi a an repo menn. M pa konprann kòman yon jèn gason fè visye konsa menn. Ou renmen bagay fanm konsa. Kòm ou di m se presyon, m pa gen pwoblèm. M ap kanpe avè w. Kòm ou di m se presyon n ap ba li jis pou misye ka kite tout bagay an pè. Alèz. Men baz se pou lòt bagay, piga w mete m nan game sa non frè m. Non monchè. Depi n fin bay misye presyon, m panse tout bagay ap jere, misye ap jere may li, kite tifi a pou nou pap rive pi lwen ke la. Nou pap rive pi lwen ke la. Enben, kòm se pou sa w te rele m la, e sa w te bezwen di m? Alèz. Enben, m ap ede w jere sa, M te kontan wè w. Mwen menm tou, frè. N ap pale? Yeah. Yeah, baz. Yeah. M toujou ap di gason pa bon, gason dis, gason dat, men nou menm tou nou gen pwoblèm pa nou. Paske n pa janm vle ba yo yon segond chans ditou. Men yo menm, menm si yo fin fache, apre yon ti tan, y ap koube kòmsi pou yo ba nou pale, pou yo di nou, èske sa ou tande a se vre, èske dis, èske dat. Men nou, nou pa janm fè l. Sèl konsèy m ka ba ou cheri, al kote l oubyen rele l pou w pale avè l pou w konnen. Ok? Paske kite l la pou sa demwazèl la sot di w la, se pa yon lòt ou pral jwenn ki pi bon pase l. Ok? Mèsi bebe, m ap fè sa. Dakò, m toujou la pou ou nenpòt sa w gen. Ah, sa kòman mennaj la ye, anfòm? Li la. Tande, m la pou ou, nenpòt sa w gen, ou mèt rele m. E menm si w ta santi w sèl lakay ou tou, ou mèt rele m, m ap vin kote w. Dakò. Kòman w ye la chouchou? Mwen byen wi, e ou menm kijan w ye? M anfòm, ou wè vizaj la ale wi, sa k pase? Pa gen anyen non, m jis mal alèz sèlman sa. Men sa k pase w, kisa k santi w, kisa w resanti ki fè w mal alèz? Ou pa santi anyen? M pa gen yon bagay k ap fè m mal, m pa gen doulè, m just santi m pa ok. Ok, ok, ok. Tanperati a fè cho, ou pa wè sa? Wi, petèt. E yon bagay m vin pale ansanm avè w la, pa vre? Tande la. E ou wè Ògi? Mefye w avèk li, ok. Pawòl granmoun wi. Ou konn sa k fè m di w sa? Misye pa vle byen pou ou. Tout moun ki pa vle byen pou ou nan lavi, ou evite l. Menm si se manman w. A vrè di, Chouchou, mefye w de misye. Kòman w pral mefye w de li? Ou wè byen manman w ak papa w kite yo, Ògi ta vle se li k pou jwi tout. Ou menm, ou pa ta gen yon moun nan vi w, pou w pa ta marye, pou w pa ta gen pitit, pou sa yo ka rete pou li avèk ou. Èske w byen, èske w byen konprann sa m di w la? Konn sa w di a wi. Si w ap fè bagay ou, fè bagay w an granmoun. Si w ap met paran w alèz, met paran w alèz. Men pa rantre ògi nan kèlkeswa sa w ap fè. E si w ka, si w gen yon moun tou, m pa konn kòman w pral jere sa alò. Men mefye w avèk ògi. Pran distans ou avèk misye. Paske misye pa vle byen pou ou. Se yon bagay li di m depi avan yè. Talè a ankò l sot pale ansanm avè mwen, m vire m kite l. Ou konprann? Nan m tou di konsa, ban m kouri vin kote w. Ou di m la. Misye gen yon ekip bagay mal nan tèt li pou ou menm. Mefye w avè l. Sèl konsèy sa m ka ba ou, m p ap twò rete tou mwen menm, pou l pa vin kwaze m la, pou l pa twò panse kòmsi se mwen ki vin di w bagay yo. E silvouplè, silvouplè, Dashna, silvouplè, fè tankou ou pa konn anyen, jere bagay ou an granmoun, e pa di l se mwen ki te vin di w sa. Non, m pa konn sa. Enben oke baz, m ale. Tande, pa gen pwoblèm chouchou. Antre pa ret deyò. Oke, oke chouchou. Oh, Se paske Ògi te bezwen pran tout byen yo, se sa k fè l fè m sa. Pa gen moun k ap antre nan fanmi m, li vyole m, pou tout byen yo te ka ret pou li. Ben ok Ògi, pa gen pwoblèm, a nou de. E m konnen m gon plan pou ou. M p ap menm di w anyen menm. Lè m kòmanse reyaji w ap konprann. Bagay ki di, lè yon moun te yon mouton, m fè l mal jiskaske l tounen yon lyon. W ap jwenn avè m Ògi. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's M eseye yon lòt fwa ankò, man. Chak fwa man li voye apèl la ale. Men kisa m fè l konsa? Kisa ou di l de mwen konsa man? Oh, e l manke m. Li manke m, se kòmsi m te pèdi yon pati nan mwen man. E m pa janm konnen petèt li ka gen yon pwoblèm. Men m pa la pou li. Li rejte m de vi l, franchman. Kèt, poukisa l ap voye m? M ap rele l ankò, w ap pran l kanmenm. On lè. Bondye, kisa m fè l konsa menn li pa vle pran apèl mwen an? E l pa imajine nan ki pwen l manke m non menn. Kite yon voice note pou li. Bebe, ou konnen lavi m san ou but pa gen sans. But m pa kwè pou kisa ou pwouve m de ou, de vizaj ou, de souri w. Ou konnen se ou k anbeli jounen m chak maten lè m pral travay. But kounya kisa ou vle m fè? Fon fason vin kote m lakay lan ok, avan m al travay m gentan mete rad tout bagay. Vin kote m lakay lan pou n ka pale ok manmi, love you, bizou. Bebe, ou konnen lavi m san ou but pa gen sans. But m pa kwè pou kisa ou pwouve m de ou, de vizaj ou, de souri w. Ou konnen se ou k anbeli jounen m chak maten lè m pral travay. But kounya kisa w vle m fè? Fon fason vin kote m lakay lan ok, avan m al travay m gentan mete rad tout bagay. Vin kote m lakay lan pou n ka pale ok manmi, love you, bizou. Yo mesye sak pase menn? Ou konnen m kontan menn ti moman sa n vin pase jodi an menn paske sa fè lontan m pa wè n non mesye. Sak genyen menm? Yo ou menm menm frè ou ale ou pa janm parèt nan yon vil pou kaka dega m konnen m fè nan vil sa. Yo sa fè lontan vre wi bro. Sak genyen menm? Ay gwo nèg wap gwo nèg nèt wi. Kote sa menm? Ka nan street. Ah. Pase menm bro. Pa men, pa m gen kontwòl ou non street men. Sa regle menm. Poze frè. Bon wap di konsa ou fè ka e kaka w tap fè isi a. Yo, pa gen plezi isi gen anba a non bro. Ah, ki plezi? Ah, e manje moun retire moun met moun e konsa wi frè. Pa kwè gen plezi, pa gen plezi la non frè m. Ah, pa gen plis plezi kote w te ye a. La? Oh! Ou ta wè sa n fè nan vil sa la frè. Sa w fè nan. Pap, e konsa. Koup, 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 baw. N ap di w sa, mwen, m te manke krezi, frè. M te manke manke pèdi misye, mwen. Antouka, men, yo, jan m di w lan, men, m te deside kanpe, frè. Mwen fè anpil kaka, men, m pa konn pou Non, baz, mwen nan game lan toujou. M relanse rèd rèd la, m nan game lan toujou. Mwen menm si yon nèg chwazi kanpe, m pa konnen, e fòt pa l, kanpe. Mwen m nan game pi rèd. Yo, ban m di w, ban m di w, freo. M pa ka ale kite w nan game nan, nou te kòmanse ansanm. Bon, sa m di w lan, frè. Si w ap kanpe bò kote m, kanpe bò kote m, epi m kontinye frape moun, kiyès ki pral ba yo plezi an? Kiyès ki pral ba yo anbyans yo bezwen an? Bon, e nou k pral ba yo l menn. E poko lè pou m kanpe a, baz. E kounya k pral gen bagay. Kounya n pral fè kaka, monchè. E pa gen pwoblèm, mesye. Ebyen, sa k pase, n ap kontinye. Kisa, ban m di n, kisa n panse pou n fè pou wikenn nan la? Ou imajine w nèg ki pou an te manke m. Ou konnen m pa renmen lè w ap fè m sa baby. Chita pou nou pale ok. Baby, m pral di w yon bagay ki trè fò. Nan tout relasyon k ap bon, gon eleman ki trè trè enpòtan ladan l. Ki rele konfyans. M se mari w, nou ansanm depi yon bon tan. Tout sa w di m, m dakò avèk ou. E mennan, m pa konn ki je ne sais quoi k al di w yon truc mal de mwen, but ou kwè l. E w lage m nan solitude pou kont mwen. Baby, m vle w konn sa, menm lè m ta gen yon milyon fi, babe, ou menm sèlman ou vo plis ke 2 milyon nan vi mwen. Paske kè m pou ou. Kè m pou ou, babe. Ok? E m renmen w. M pa ta swete yon lè pou mwen nan bon lòt nèg w ap pase, boo. Franchman, kwè m panse ke m ap tou mouri. But m renmen w anpil. Pa fè m sa, please. Ann met tèt nou ansanm pou nou viv. Paske m kwè ke lanmou nou an bèl e l ka pi bèl toujou. Ou fini? Oh kèt, weekend nan sa w di an menn, yon bèl bagay wi menn. Oh shit, banm di w konn kisa n ap fè? N ap pran randevou nan yon ti bar menn. Ti bar tou pre a la bagay. Ap gen menn, pandan weekend nan n ap pull up ladan. Epi banm di w, n ap ret an kontak, epi w ap di n ki kote epi n ap vin jwenn ou. Non men pa gen cho nan lwa chalè non. Yo, ebyen mesye, lage mwen. Bebe, ki fason de pale sa? Kòman w ap pale avè m konsa? M raple m ke w te toujou respekte m nan tout kondisyon. Bon, ale gen la. Kèt! Piga sa m panse a e sa non. Ah bon? Mwen menm tou, m pa swete sa ke m panse a e sa ke l ye.